Donk, tout lwanj, tout glwa, se pou Bondye. Maten an, se yon plezi pou nou, pou nou adore Bondye nan Egzòd, chapit 4, vèsè 1 a 5. Egzòd, chapit 4, vèsè 1 a 5. Moïse répondit et dit, Voici, ils ne me croiront point, et ils n'écouteront point ma voix. Mais ils diront, L'Éternel ne t'est point apparu. La verge, l'Éternel lui dit, Qu'y a-t-il dans ta main? Il répondit, Une verge. L'Éternel dit, Jette-la par terre. Il la jeta par terre, et elle devint un serpent, et Moïse fuyait devant lui. L'Éternel dit à Moïse, Étends ta main et saisis-le par la queue. Il étendit la main et le saisit, et le serpent redevint une verge dans sa main. C'est là, dit l'Éternel, ce que tu feras, afin qu'ils croient que l'Éternel, le Dieu de leurs pères, t'est apparu, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Que l'Éternel bénit pasaj sila pour l'édification commune de vos âmes et pour la plus grande gloire de son nom. Bondye beni nou. Amen. E nou di Bondye mèsi maten an pou posiblite l ban nou, pou pawòl li kapab pale malgre tout estrateji ke Satan le dyab fè pou nou pa pale pou Bondye, men sepandan nou gen aksè sa a, le Senyè ban nou aksè sa a pou nou pale pou Bondye kanmenm. E maten an, mes bien-aimés, sijè nou vle pale avèk ou, se kisa ou gen nan men w? Kisa ou gen nan men w? Sa se kesyon Letènèl te poze Moyiz lòske Moyiz t ap prezante dè ekskiz pou l pa t ale, e Bondye te gen, e Moyiz te gen nan men l yon baton. Sa nou rele le bâton de son frère Aaron. C'était le même bâton que Moïse te sèvi e ke Aaron, frè li, te toujou bò kote l, e se Aaron ki te toujou pote baton sa a. E se sa k fè Labib pa pale twòp de bâton de Moïse, men yo pale plis de la verge d'Aaron. Se pa paske Aaron te konn sèvi l, men se paske Aaron te toujou pote baton an pou Moyiz, e chak fwa Moyiz ap itilize baton an, li pran l nan men Aaron pou l te kapab sèvi. Donk, Labib trè souvan pale de la verge d'Aaron au lieu de la verge de Moïse. Ebyen, Bondye te mande Moyiz, nan youn nan eskiz li yo, Bondye te di Moyiz, Ki sa k nan men w la? Moyiz di, Seyè, m gen yon baton. E Bondye di Moyiz, Jete baton an atè. E lè Moyiz jete baton an atè, baton an tounen yon gwo koulèv. E Moyiz soti pou kouri devan koulèv la, Letènèl di, Non! Kenbe koulèv la nan ke. E lè Moyiz kenbe koulèv la nan ke, koulèv la retounen vini ankò yon baton. E Letènèl di Moyiz konsa, Piske kounye a w gen prèv ke se mwen k voye w, enben, lè w parèt devan Farawon, si Farawon pa vle kwè, enben, w ap jete baton w nan atè menm jan an, donk, pou l kapab konnen ke se mwen menm ki voye w. E ou konnen istwa la, e lè Moyiz rive devan Farawon, e Farawon rele tout majisyen li yo, ou ka konprann, pou fè yon seri de aksyon, e nou jwenn ke nou konnen kisa istwa a di. Kisa ki nan men w maten an? Moyiz te gen nan men l yon baton. Kisa mwen gen nan men m maten an? E kisa chaken de ou gen nan men w maten an? Sa ou gen nan men w maten an pa nesesèman vle di yon bagay ke ou aktyèlman kenbe pandan w chita la a oubyen pandan w lakay ou la. Sa ou gen nan men w la a vle di pou nou jodi an, se kisa w genyen swa nan tèt ou, kisa w genyen swa nan kanè bank ou, kisa w genyen nan posiblite, nan konesans Bondye ba ou, kisa w genyen nan kèlkeswa kapasite ke w genyen maten an, kesyon sa a pral jwe nan ou menm apati de posibilite ke ou genyen. Donk, nou di, mè byeneme, ke Moyiz te genyen yon baton nan men l. Yon baton nan men l. Lè Moyiz rive devan Farawon, e Moyiz ap ensiste pou ke Farawon kite pèp la ale. E Moyiz genyen baton l nan men l devan Farawon. E Moyiz konnen, e Farawon konnen ke moun ki voye Moyiz lan pa nenpòt moun. E lè Moyiz jete baton l nan atè, e baton l nan tounen yon koulèv, e bon, e Farawon rele majisyen l yo, majisyen l yo vini vre, majisyen l yo lage, e baton pa yo atè, baton pa yo a tounen koulèv. Jiske la, ou ta di pa gen pwisans pase pwisans. E kote Bondye pral demontre pwisans li, se lòske baton koulèv Moyiz lan te vale tout koulèv e mesye majisyen Farawon yo, e kounye a la yo tout te kanpe la t ap gade pou wè travay baton Moyiz lan fè, e sa te demontre yo ke pwisans Farawon pa t anyen. Donk Moyiz avèk baton l lan, li te demontre la puissance de Dieu. Avèk baton l lan, li te demontre devan Farawon ke Bondye pi gran pase tout pwisans. E a se moman la, Ejip te premyè pwisans dan le mond. Menm jan Etazini ap bat kò l jodi an, panse ke pa gen moun ki ka moute sou li. Se konsa Ejip te ye nan moman sa. Farawon te konprann, avèk pwisans ke Ejip genyen, enben ki Bondye ki ka vin kanpe devan Bondye Ejip lan? Ebyen, Letènèl dèzame, Bondye nou an, li te fè diferans, enben, baton li te bay Moyiz lan te demontre ke Farawon, pwisans Ejip la, non sèlman pèp la prale, men Ejip gen pou pèdi pwisans li. Baton Farawon an. Kisa baton an te fè ankò? Dans la présence de Pharaon, Moïse, Farawon toujou pa vle kite pèp la ale, e Moyiz te sèvi baton an sou li nan Egzòd chapit 6, chapit 7, chapit 8, etsetera, w ap jwenn lè 10 plè, 10 kalite jijman, 10 kalite maladi, 10 kalite pwoblèm ke Bondye te pèmèt vini sou Ejip nan moman sa a, pou ke Farawon te kapab konvenk pou kite pèp la ale. Youn nan pi gwo jijman yo, se te la mort des premiers-nés. Chak premye pitit nan chak fanmi te mouri. Youn nan pi gwo jijman yo ankò, se te gwo larivyè Nil ki nan Ejip. Se rivyè ki fè Ejipsyen an pran glwa li, ke l non gwo peyi, paske l gon gwo flèv, yon gwo rivyè, tankou nou menm nan Latibonit nou pran plezi nou nan flèv pa nou an. Ebyen, le Nil, se te yon gwo rivyè nan Ejip. Ebyen, tout rivyè sa a, tout moun k ap gade l te wè san ap desann. Se pa dlo ankò, se te san. Tout dlo a te tounen an san. Donk, piske se te san ki te nan dlo a, tout krapo, tout pwason, tout bagay ki te nan dlo sa a, tout te mouri. E Ejip vin yon peyi santi, paske dlo sa a ki t ap alimante tout peyi a vin santi, donk tout peyi a vin santi, e malgre tou, Moyiz, Farawon te toujou ap rejenbe, Li pa t vle kite pèp la ale, men finalman nou jwenn li te vin kite pèp la ale. Malgre l fin kite pèp la ale, pèp la pran wout pou yo ale. Misye fè yon lòt lide, li di non, sa p ap fèt. Yo pa ka ale. E l kouri dèyè yo. Lè pèp la gade, li wè Ejipsyen yo dèyè yo, devan larivyè la, nan Jouden an. Epi Letènèl di Moyiz, sonje, ou gen yon baton nan men w. Lapè Bondye avè w. Donk, se pou montre w, mè byeneme, chak bagay Bondye ba ou, se pou delivre w nan moman difisil. Amèn. Chak bagay Bondye ba ou, se pou delivre w an tan difisil, an tan de dezas, an tan de difikilte. E jodi a, mè byeneme, n ap di, nan moman sa a, chak moun ta dwe kalkile posibilite yo genyen pou sèvi Bondye. Chak moun ta dwe kalkile posibilite pou yo adore Lesenyè. Chak moun ta dwe gade ki posibilite ki genyen pou sèvi Bondye avèk sa yo genyen, swa nan yon bagay, swa avèk yon moun, kèlkeswa. Paske nan moman sa a, Bondye ap mande chaken de nou sa ki nan men nou. E Moyiz, devan le Jouden, lè yo gade dèyè yo wè pèp la prèske rive, pèp la kòmanse panike, pèp la kòmanse chaje tèt Moyiz, yo di Moyiz, men y ap vin pran nou, men nou pa ka antre nan lanmè a, tout sou kote nou bare, nou pa kapab fè anyen, e Moyiz pale avèk Senyè a. Men byeneme, m ap di w, n ap sèvi yon Bondye ki konn tande. Yon Bondye k konn tande nan moman difisil yo, e anpil fwa Senyè a pa pran tan pou reponn. Lòske Moyiz al kote Lesenyè, Lesenyè di Moyiz, ou gon baton nan men w, Moyiz. M ba w yon baton. E Moyiz, li di Moyiz, lonje baton an sou rivyè a. Men byeneme, ou kapab imajine, si w te la pou w ap gade bagay sa a, yon baton lonje sou yon rivyè, epi rivyè a fann an de. Rivyè a fann an de. E la parole de Dieu dit, pèp la pase a pye sèk. Pèp la pase, Bondye pèmèt tout fin pase, Bondye kite tout fin pase, e lòske tout fin pase, Farawon menm ki wè wout la klè devan l, li vini ak tout lame l yo pou l antre, dlo a vanse sou yo. Alò, petèt Farawon pa t la, men lame de Farawon. Donk, mè byeneme, Moyiz te gen yon baton ke l te itilize. Yon baton li te itilize dan lè moman difisil. Yon baton li te itilize lòske kat mare 14, kòm nou di. Lòske nou gade devan, nou gade dèyè, nou gade sou kote, pa gen rekou. Enben, notre Dieu, li konn reponn. Notre Dieu sait comment répondre à la voix de ses enfants. Bondye konn kòman pou l reponn lè ti pitit li yo kriye ba li. Kisa k nan men w maten an? Dezyèmman, nou kapab di, Eli te gen yon bagay nan men l, yon manto. Eli te gen yon manto. Ankò, devan la rivière du Jourdain, Eli te kanpe devan rivyè la. E Eli pa t gen anyen nan men l, sèlman yon manto ki te sou li. Eli retire manto a, epi li woule manto a. Lapè Bondye avè w. M ap di w byen, ou wè baton? Baton gen yon gwo siyifikasyon. Bib la di Moyiz retire manto a, li pa retire manto a pou l voye l sou rivyè a non, li retire manto a epi l woule l, li fè l vin tankou yon baton. Epi l frape rivyè a, epi rivyè a pase, li menm a Elize pase. Donk, nou jwenn, mè byeneme, sa l te genyen an, lè Elize rive devan rivyè a, Elize di, men m pa gen anyen nan men m, ki m ap fè kanpe? Epi Lespri Bondye petèt di Elize, men non, ou pa gen yon baton, men w gen yon manto. E lè Eli sonje ke pwisans lan nan manto a, epi l retire manto a, epi frape manto a, e rivyè a fann, menm jan Lamè Wouj te fann. Menm jan lamè Wouj te fann devan pèp Izrayèl, ebyen se konsa la nou jwenn le Jourdain fann devan Eli ak Elize. Donk yo te gen yon bagay nan men yo. Twazyèmman, la veuve de Sarepta. Sonje nan 1 Wa chapit 17, apati di vèsè 8, apre ke li, la parole de Dieu dit, la voix de Dieu, la parole de Dieu te mande Eli pou ale dans le torrent de Kerith. Ale nan yon tòran la, nan yon ti kote ki gen yon ti dlo, e nan yon ti rak bwa. Bondye di Eli, ale la, rete la, m ap pran swen w la. E la parole de Dieu dit, pandan Eli ale la, san manje, san dlo, e Bondye te di Eli, m ap voye yon kòbo ba pote manje ba ou, e chak fwa w fin manje manje a, gon ti tou dlo la, gon ti tou dlo wòch dlo la, w a bwè la. Lapè Bondye avè w. Gon ti tou dlo w a bwè. E mè byeneme, m ap di w, ou konnen trè souvan, nou konn minimize sa Bondye ban nou. Maten an, n ap pale de kisa k nan men w. Kisa k gen nan men w? Petèt sa w posede a, ou minimize l. Ti sa w gen labank lan, ou twouve l twò piti, ou gade l twò fèb. Ti sa k nan men w nan, ou gade l mal. E m ap di w, Bondye pa janm sèvi sèvitè li yo konsa konsa. Bondye di Eli, ale la, ale nan tòran an, rete la. Ou gon twou dlo la. M ap voye manje ba w chak jou. Le serviteur de Dieu, Élie, ki te depann de Dye konplètman, ebyen Eli te obeyi la vwa de Dye, li te ale nan tòran an, li chita. Lè ap pase, l ap tann. Li dòmi, demen maten, li gade, li wè yon kòbo, yon kònèy parèt sou li avèk moso pen pote ba li pou l manje, avèk vyann ladan l. E pa vyann sou do cheval yo non. Paske kòbo yo toujou ap manje vyann sou do cheval. Non, vyann fri. Vyann fri. Pen fri. Pote ba li pou l kapab manje. Epi nou jwenn ke Bondye te pran swen Eli la. Nan landemen, Eli leve, Eli pa gen anyen. Eli di, O, apa Senyè a pa voye anyen pou mwen? Eli tonbe plenyen. E menm kote pandan l ap plenyen an, la voix de Dieu di Eli, leve, antre nan vil la, soti la kounye a. Pwovizyon m t ap fè pou w la a fini. Soti la. Antre nan vil la kounye a la, nan vil, yon ti vil ki te tou pre, ki rele Sarepta. Letènèl di Eli, antre nan vil la. Lè w parèt, premye ti madanm ou wè a, mande madanm sa a pou pran swen w. Premye ti madanm ou wè a, mande l pou l kapab ba w dlo pou bwè. E pandan Eli ap antre nan pòt vil lan, epi l wè yon ti madanm. Eli rele madanm nan, Eli di madanm nan, ou ka ban m yon ti dlo silvouplè pou m bwè? Bon, madanm nan pa gen pwoblèm pou l te bay dlo a. Madanm nan ale, li pran ti dlo, pote ba Eli. Lè Eli fin bwè dlo a, madanm nan ap vire. Eli di, Madanm, silvouplè, pandan w prale a, ou ka fè yon ti pen pote ban mwen, souple? Ou, madanm nan di, Sèvitè, ou konnen deja istwa peyi a. Depi 6 mwa, lapli pa tonbe. Depi 1 an 6 mwa, lapli pa tonbe. Se te 3 zan 6 mwa, m kwè. 3 zan 6 mwa, lapli pa tonbe. M pa gen anyen. Ou di m fè yon pen, men ti stik, m gen yon dènye ti rès farin nan yon po, yon ti kras lwil ki anba nèt nan yon ti boutèy. Se li m pral sèvi la a, mwen ak ti gason m nan, pou nou manje ti pen sa a, epi apre sa, nou pral mouri paske nou pa gen anyen ankò. E li di, Madam, ale non. Fè, si w ka fè pou ou ak ti gason w nan, enben fè premye a pou l ban mwen. Lapè Bondye avè w. Tout. Sa k nan men w itil. N'est-ce pas vrai? Tout sa ke Bondye ba ou ki nan men w, pa gade l twò piti. Ni pou ede yon moun, ni pou fè kwakseswa, sa Bondye ba ou a, li itil. E sa Bondye ba ou a, gen mwayen pou l repwodui. Gen mwayen pou l repwodui si ou fidèl, si ou obeyisan à la voix de Dieu, e si ou vle egzakteman itilize sa k nan men w nan kòrèkteman pou la gloire de Dieu. E madanm nan, m pa konnen si l te bougonnen. Kot mesye sa a soti granmaten sa a vin mande m manje? Men toutfwa madanm nan t ale, madanm nan fè yon jan la, l fè yon premye ti pen pot bay Eli. E pandan madanm nan fin pot pen an bay Eli, Eli resevwa l nan men l, li manje l, kounye a madanm nan retounen nan ti rès la pou l al fè pou li ak ti gason l nan. Lè madanm nan rive, madanm nan pa ka kontwole konbe farin ki la. Li pa ka kontwole konbe luil ki la. Poukisa? Paske l te itilize sa k te nan men l nan. Pour la gloire de Dieu. Men byeneme, ki sa k nan men nou maten an? Ki sa k nan men nou? Ankò yon fwa, m ap repete pou di, anpil fwa nou reyalize ti sa k nan men nou an, nou pa ka sèvi a moun avè l. Li twò piti. Si m bay moun ladan, e mwen menm, e demen, e aprè demen. Men pa bliye la parole de Dieu dit, Bondye ap pran swen ou, n'est-ce pas vrai? Bondye ap pran swen ou. Katriyèmman, ki sa k nan men w maten an? Moyiz te gen yon baton. Elize, Eli, te genyen yon manto. La veuve de Sarepta te gen yon ti farin. E katriyèmman, la Sinamit ke nou jwenn nan 2 Wa chapit 4, te gen yon ti chanm. Yon ti chanm. Men l potko gen non, yon ti chanm li chwazi pa la mari l pou bati sou do kay yo a. Yo di, annou mete yon chanmòt sou do kay la, lè sèvitè a pase, l a jwenn yon kote pou l dòmi. Men byeneme, tande. Èske nou menm jodi a, n ap viv nan yon sosyete egoyis? N ap viv nan yon sivilizasyon egoyis, kote tout moun ap satisfè tèt yo, moun pa okipe yo de bezwen moun. Men madanm sa te reyalize l'importance de l'homme de Dieu ki pase lakay li toutan. E finalman madanm sa di, si mesye sa pase lakay mwen toutan, il se peut bien que li gon benediksyon pou l kite nan mezon an. M pa pwofite mesye a pase la konsa, konsa, konsa. Toutan, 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 mwen menm tou, m gon efò pou m fè pou m kapab jwenn benediksyon k nan mesye sa. E la parole de Dieu dit, madanm nan yon jou rele mari l. Li di mari l, pwofèt sa k pase lakay nou la a toutan, nou pa oblije ap desann kabann nou ba l dòmi. An nou bati yon, mete yon chanmòt anlè a, n ap met ladan l yon tab, yon chèz, yon lanp, oke, yon kabann. Donk, lè l pase, L a jwenn lanp lan pou etidye pawòl Bondye. L a jwenn tab la pou l manje pou nou, pou ti manje nou ba li. L a jwenn kabann nan pou l dòmi. E mari a te satisfè avèk sa, epi yo bati yon kote pou li. Pandan mesye a ap pale a madanm nan, toutan pale, li remake ke madanm nan pa gen, kay la pa gen timoun. Li di madanm nan, Ou pa gen pitit? Madanm nan di, non, m pa gen pitit. Enben, l di, lane pwochèn nan lè sa a, w ap gen yon ti pitit. Enben, Bondye avè w. M santi sou kè m maten an pou m di sè Loveline, reflechi yon bagay ou ka fè pou yon moun. E apati de bagay sa a, le miracle de 2 Rois chapitre 4 kapab rive nan lavi w. M pa konn kisa l ap ye, men sa pral depann de ou. Gade pou wè, pou yon sèvitè, pou yon moun, pou yon moun ki nan reyèlman. istwa ann Ayiti, gade pou w wè. Donk, lè w ap pèdi, lè w pèdi, w ap chèche, ou chèche toupatou. Donk, nan chèche w ap chèche, di, men m ap poze aksyon sa a la a pou m mete Bondye aleprèv. E sa lapawòl de Dye di, li di, mete Bondye aleprèv e gade pou w wè si l pa p ouvè syèl la e jete benediksyon sou nou an abondans. Men tout sa ap rive apati de kisa ke ou genyen nan men an. Madanm nan finalman te gon pitit. Ou konnen istwa a. Pitit la vin mouri. Madanm nan kite pitit la. Pitit la mouri, madanm nan pran pitit la, li depoze, li monte sou chanmòt anlè a, li lage l sou kabann Elize a. Li di, mwen m pa t mande Elize pitit, Elize te ofri m pitit, si pitit la mouri kounye a la, mete l sou kabann li an, mwen pral rele misye pou l vin pou m mande l de kwa il saji, poukisa pitit, mwen pa t mande l pitit. E madanm nan, pitit la mouri, li depoze l sou kabann nan, l ale nan jaden kot mari l, li di mari l, m bezwen yon bourik rapid, chache yon, sele yon bourik ban mwen. Mari a di, kisa k genyen? Madanm nan di, anyen, tout bagay oke. Lapè Bondye avè w. Madanm nan di, m ap di w byen, madanm nan pa t sèlman gen nan men l yon chanm li te bay Elize, men madanm nan te gen nan men l yon vwa ki te fò. Amen, amen. Mari a di, men, ki kote w prale? Ki sa k genyen? Li di, non, tout va bien. Alelouya. Fò w gen anpil fyèl, wi. Se pa vre? Yon ti pitit ou te bezwen, ou vin jwenn li, epi men l mouri. Fò w gen anpil fyèl pou kenbe lafwa nan minit sa a. Menm papa pitit la pa bezwen konnen. M ap di w byen, gen eksperyans w ap fè ak Bondye, mari w pa bezwen konnen, madanm ou pa bezwen konnen, se ou sèl ak Bondye. Paske nou chante yon kantik ki di, si n vle ale sèl, toujou, m ap suiv ou. E lè madanm nan jwenn Elize, Elize gade lè madanm nan ap vini, li voye sèvitè l Geyazi, al di, men madanm sa m rekonèt la, se madanm sa m konn dòmi lakay li. Al rankontre l, salye l, di l sa l bezwen. Lè Geyazi parèt, li di, chè madam, e mèt la di, li di, non mesye, sa m bezwen. Madanm nan di, non, Geyazi, se pa kote w m vini. M vin kote Elize. Se kot sèvitè Elize m vini. Se pa ou pwoblèm m genyen ou pa ka rezoud li. Se Elize, se kote l m vini. E finalman, madanm nan eksplike Elize pwoblèm nan. Li fin ba Elize pwoblèm nan, li di, pitit ou te ban mwen an, pitit ou te di m ap genyen an, men l mouri, m depoze l sou kabann ou an, alò, sa nan men w. Madanm nan vire do l ale. E la parole de Dieu dit, Elize ale. Li kouche sou pitit la, sou mò a. Bouch kont bouch, zye kont zye, nen kont nen, kò kont kò. Li rechofe pitit lan, e pitit la gen lavi. Epi li di, madanm, men pitit ou, tande, men pitit ou. Donk, kisa madanm sa a te gen nan men l? Madanm sa a te gen nan men l lajenewozite pou l te resevwa sèvitè a byen lakay li, e answit li te gen nan men l une foi forte, une foi très forte, e ki te ede l gen pitit li a ankò. E finalman, mè byeneme, senkyèmman e finalman, kisa w gen nan men w? Pierre et Jean, nan Actes des Apôtres, chapitre 3. À l'heure de la prière, yo t ap antre nan tanp lan, e ke te gen yon mandyan ki t ap mande la nan pòt la. Mesye sa a te espere chak moun k ap antre pou al lapriyè te ba l yon ti lajan pou l te sove lavi l. E gen yon jou, Pyè ak Jan t ap antre nan tanp lan, e mesye sa a te mande Pyè ak Jan yon ti bagay. Pyè ak Jan kanpe. Mesye a mande yo, yo kanpe. Yo di avèg la, yo di mandyan an, Gade nou! Fiks! Epi pandan mandyan an ap gade misye, yo di, Gade, nou pa gen anyen pou ba ou. Mesye a leve, li mache, e kounye a, an rekonesans a Letènèl, li pa al jwenn fanmi l yo pou l di l geri, men Labib di l antre nan tanp lan tou pou adore Lesenyè. Amèn. Pyè a Jan pa t gen lò, yo pa t gen lajan. tanp. Men ou te gen yon non. Le nom de Jésus. Amen. Le nom de Jésus guérit. Le nom de Jésus transforme. Le nom de Jésus pardonne. Le nom de Jésus régénère. Donk, mes bien-aimés, maten an, kisa w gen nan men w? Kisa w genyen? Kisa k nan men w? Kisa w fè avèk sa k nan men w nan? Kisa w fè avèk kapasite ke Bondye ba ou a? Kisa w fè avèk don ke Bondye ba ou a? Gen anpil nan nou k ap jwe ak don Bondye ban nou. Gen anpil nan nou la, nan legliz Bethesda de la Bible, nou gen des dons, men ki rete undeveloped, ki rete kache, san devlope. Men don an la. Pou nou travay pou le Seigneur, pou nou poze des actions ki solidè pou Bondye, men nan, m kapab di nan neglijans nou, oubyen nan pa bay twòp enpòtans a bagay Bondye, ebyen nou pa chèche konnen ki don ki nan men nou. Kisa w ap fè avèk posibilite ekonomik ke w genyen? Kisa w ap fè, mes bien-aimés, avèk tout kapasite sa yo? Kisa ki nan men w maten an? Kòman w ap travay avèk sa k nan men w nan? Tout sa w gen nan men w, li gen ladan li, li gen dèyè l yon benediksyon. Lapè Bondye avè w. Amen. M vle w konprann sa, e m ap repete l pou ou. Tout sa k nan men w genyen yon benediksyon dèyè l. Èske w avè m, legliz? Amen. Tout sa k nan men w gen yon benediksyon dèyè l. Èske sa w genyen an se yon benediksyon pou lòt moun? Èske sa w genyen an se yon benediksyon pou tèt ou, pou fanmi w, pou lòt moun, pou lòt moun, tout, kèlkeswa sa li ye a? M sot di w talè a, ou sipoze chita reflechi pou wè sa Bondye ba ou a, kòman w ka fè l vini repwodui. Se m ap di w byen. Lè w met lajan labank, li pa repwodui. E labank la pa ba w anyen. Amen. Men lè w poze dèzaksyon ak lajan sa a, li fè pitit. Li fè pitit lakay Bondye. Li repwodui lakay Bondye. Donk, sa Bondye ba ou a, li grandi an benediksyon lè ou menm ou konnen kòman pou itilize l. Donk, chers amis, chers frères et sœurs, maten an, kisa w gen nan men w? Moyiz te gen yon baton. La veuve de Sarepta te gen yon ti farin. La Sunamite te gen yon fwa avèk yon ti chanm. Eli te gen yon manto. Pyè e Jan te gen yon pwisans ke yo te itilize avèk le nom de Jésus. E m vle maten an ke mwen avè w nou reflechi trè pwofondeman sou kesyon sa a, Kisa ke chacun de nous gen nan men nou? Ke Bondye beni nou maten an. Amen. Amen.